Anpil fwa, pwoblèm ki konn genyen nan koup yo pou kesyon pa ka fè pitit, li konn pa konsène fi yo, men konsa tou, li konn konsène mesye yo. Donk se pou sa jodi a, nou vin ak yon videyo pou ou ki pral pale w de pwoblèm pa ka fè pitit ki egziste lakay mesye yo. Bonswa tout moun e byenvini sou chanèl Konesans Zoom nan. Jodi a nou kontan pou nou la avè w e nou kontan pou nou pote yon bèl videyo pou ou. Jodi a videyo nou pral pale de pwoblèm pa ka fè pitit ki egziste lakay mesye yo. Nou pral di w kisa pwoblèm enfètilite lakay mesye yo ye, nou pral di w kisa ki lakoz li, e nou pral di w tou kisa w ta dwe fè si toutfwa w ta genyen siy avèk sentòm ke nou pral enimere la yo. M ap ankouraje w gade videyo sa jiska lafen, paske dènye bagay la, m sur ke w pa t konnen l. Pa bliye sa sou chanèl Konesans Zoom nan. Konesans Zoom se yon chanèl ki la pou pale de tout sa ki gen rapò avèk sante w. Men konsa tou, si w fèk vin chanèl sa e w poko abòne avèk nou, tanpri, abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou w pa rate pyès nan nouvo videyo ke nou pral soti la yo. E konsa tou n ap raple w grenn fason w ka ede nou avanse, se lòske ou menm ou pataje videyo sa avèk yon moun, pou moun sa li ka aprann de sa nou pale yo. Deja videyo sa trè enteresan, nou envite w rale ti chèz ba w e nou pral kòmanse. Jodi a Konesans Zoom pote yon videyo ki trè enteresan pou ou paske anpil fwa nou remake ke moun yo gade sou medam yo pou yo di yo se manman milèt. Men yo pa janm gade tou sou mesye yo ki konn gen pwoblèm pa ka fè pitit la tou. Donk jodi a nou pral pote tout eksplikasyon sou kesyon pa ka fè pitit lakay mesye yo ba ou. N ap ankouraje w gade videyo sa jiska lafen. Enfètilite a li pa konsène fanm sèlman. Men konsa tou li konsène mesye yo. Se sa k fè li enpòtan pou n konnen ke 40 pousan nan ka enfètilite yo, yo lakay medam yo, 40 pousan tou li lakay mesye yo, e 20 pousan li lakay tou de moun yo. Kounye a, annou defini kisa enfètilite a ye. Enfètilite a, se lòske yon fi avèk yon gason ap fè bagay pou pi piti 3 fwa pa semèn pandan 1 an san yo pa janm pwoteje, sa vle di san yo pa janm mete kapòt, epi fi a li menm li pa janm tonbe ansent. Sa a se enfètilite. Men pa bliye jodi a nou pral pale de enfètilite lakay mesye yo. Nou te pale de enfètilite lakay medam yo deja. Si w poko gad videyo sa, nou ankouraje w al gade videyo sa, li sou chanèl la. Ann wè ansanm kisa k ka koz enfètilite lakay mesye yo. De gwo bagay ki ka koz enfètilite lakay mesye yo, se premyèman sa nou pral rele kalite spèm gason sa li menm li bay avèk spèmatozoyid yo. E dezyèmman, nou pral wè ke ka gen yon pwoblèm nan aparèy jenital gason sa. Donk se de gwo bagay sa yo ki ka koz yon enfètilite lakay mesye yo. M ap repran pou nou, se premyèman, se swa gason sa li menm, li gen yon pwoblèm nan kalite spèm ni, oubyen dezyèmman li gen yon pwoblèm nan aparèy jenital li. Kounye a nou wè premye bagay la ki se pwoblèm kalite spèm gason sa li menm li genyen avèk spèmatozoyid yo. Kounye a, premye bagay ki kapab rive nan pati sa, se si gason an li menm li pa genyen yon kantite spèmatozoyid ki sifizan nan spèm li voye a. Dezyèmman, se mobilite lakay spèmatozoyid yo. Sa vle di ke spèmatozoyid la li menm li pa ka monte pou l al jwenn ovil la pou l kapab fekonde li. Twazyèmman, se lòske gason sa li menm li voye, spèmatozoyid yo menm yo mouri oubyen yo mal fòme. Donk tout sa yo menm yo gen rapò dirèkteman avèk kalite spèm gason an genyen. Kounye a nou pral wè pwoblèm mekanik yo, ki se pwoblèm ki genyen avèk aparèy jenital la. Premyèman, se si gason sa li menm li te fè yon gwo aksidan epi boul grenn li te pran yon gwo chòk, sa nou rele twoma a. Dezyèmman, se si gason sa li menm li te gen mal mouton lè l te piti epi l pa t janm trete, sa li menm li ka koz sa. Twazyèmman, se si gason sa li menm li genyen maladi ke moun pran nan fè bagay epi li pa janm trete, sa kapab koz sa tou. Katriyèmman, se si boul grenn gason sa li menm li pa t desann nan pòch yo, sa nou rele li pa t desann nan sak yo. Senkyèmman, se si gason sa li menm l ap swiv yon tretman pou maladi kansè, sa vle di l ap swiv yon chimyoterapi. Sizyèmman, se si kote espèmatozoyid yo gen pou pase pou soti a, yo bouche, sa li menm li ka koz sa. Setyèmman, se si gason sa li menm li ekspoze avèk anpil chalè. Pa egzanp, mesye k ap fè taksi yo, mesye k ap fè machin yo, mesye garaj yo. Moun sa yo gen risk pou yo ta gen pwoblèm fè pitit. Konsa tou li ka yon pwoblèm jenetik tou, sa vle di depi lè gason an li menm li fèt li gen yon pwoblèm nan ògàn li. Kounye a nou pral wè ansanm kisa ki ka fè w konnen ke ou pa ka fè pitit. Sa ki ka fè w konnen ke ou pa ka fè pitit la, se lòske w ap viv avèk yon fi pandan 1 an nan yon kay, pandan ke w ap fè bagay avè l pou pi piti 3 fwa pa semèn, epi fi sa li menm li pa janm make ansent. Sa li menm, l ap pèmèt ou kapab konnen ke ou pa ka fè pitit. Dezyèmman, se si gason sa li menm li genyen twoub seksyèl, sa vle di gason an li menm li konn gen pwoblèm bann. Twazyèmman, se si gason sa li menm li remake ke tout plim nan kò l fin tonbe, oubyen ke gason sa li menm l ap pouse tete tankou fi, sa nou rele jinekomasti a. Katriyèmman, se yon gason k ap fimen anpil, k ap bwè anpil alkòl, k ap pran dwòg. Nèg sa yo menm yo souvan gen pwoblèm fè pitit. Kounye a, kisa w ka fè si w wè yonn nan siy ke nou sot site la yo? Premye bagay w ap fè, w ap pran madanm ou epi n al wè yon medsen rapid rapid. Paske pwoblèm pa ka fè pitit la, li pa sèlman konsène ou menm mesye a, men li konsène madanm ou tou. E pwoblèm nan li pa konsène madanm ou sèlman, men li konsène w tou. E nan tou de ka yo, li konsène nou tou lè de. M ap fè nou konnen ke pwoblèm pa ka fè pitit la kay mesye yo, li pa rezoud avèk manje lanbi epi bwè ji grenadya. Donk ou dwe konnen ke gason konn pa ka fè pitit tou. M vle w konnen tou ke enfeksyon, alkòl, dwòg, tout sa yo, se gwo faktè ki kapab enstale pwoblèm pa ka fè pitit lakay ou. E yonn nan konpòtman w dwe genyen si w ta vle gen yon timoun, se pou w ale wè yon doktè avèk madanm ou pou nou ka planifye sa pi byen. Nou di mèsi avè w ki t ap gade videyo sa e nou swete ke videyo sa te itil ou nan yon fason ou yon lòt. Pa bliye jan m te di nou an, pwoblèm pa ka fè pitit li pa sèlman konsène medam yo, men li konsène ou menm tou kòm gason. Donk li enpòtan pou w konnen kisa w dwe fè avèk kisa w pa dwe fè, konsa pou w kapab jwi lavi w. Men konsa tou n ap mande w si w fèk vin chanèl sa yo ou poko abòne avèk nou, tanpri abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou w pa rate pyès nan nouvo videyo ke nou pral soti la yo. E konsa tou si w gen yon kesyon oubyen yon sijesyon, kite l pou nou nan kòmantè e n ap kontan pou nou kab reponn yo tout. Nou te vrèman kontan pou n te la avè w, nou di w mèsi anpil. N ale e n ap rewè nan yon lòt videyo.